goud la. Sa, yo gen ladan li ye, non? Si w ta gen 100 goud la, ou fè m kado 25 goud ladan l, Bondye ap beni w. Si m ta di w yè kilè m manje, w ap di m manti. Konbyen? M fin vann yon grenn tablo vè 8 è di swa. Kòman ou pral antre nan baz 400 mawozo a menm? Belo papi, si w ta 400 mawozo, ou ta wè pouvwa pa m nan. Non, men n ap pale de lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou, menm. E ti lapli, ti lapli. Ti lapli, gwo lapli pral antre, sa ti lapli pral fè? Lapli mondyal pral antre. Matisan kounye a bloke wi, kòman w ap fè menm pou debloke Matisan? Si ta ti vakabon sa bloke Matisan, si ta yon ekip k rele la banda gold ta pral vini, sa w pral fè? Ou kapab avèk lame ameriken an, avèk lame ewopeyen an, e lemonn ki avè nou pa ou pa fè jounal. E lemonn ki avè nou. Ou pa fè jounal non. Kounye a ou pral mande èd etranje. Yo pa al mande èd, se yo k vote moun ki mete nou yo kanpe dèyè do nou. Se pa ayisyen k vote m non papi. Ou pa tande jounal la lè m pase jounal la lè m antre nan jounal la. E lame a menm, e lame a menm ou pral moute a. E lame a nou pral fòme lame nou, nou pral fòme lame avèk nou menm jenerasyon nou. Nou pral gen lame nivo nou, n ap fin fòme lame nivo nou. Apre lame nivo a nou pral gen yon lòt kò gwoup lame ankò ki rele lame ki rele polis seksyon. Nan tout seksyon n ap gen polis seksyon k ap antrene menm jan a lame a, y ap touche nòmal. Èske w ap tounen ak Tonton Makout ankò? Tonton Makout? Wi, poutèt yo menm te egzile, a se egzile politik li ye, kout makout epi w ap pale kòrèk makout. Bon, ou sanble a ti frè Aristide. Non, m pa ti frè Aristide. Ou sanble a ti frè Aristide. Aristide nan televizyon. Kouzen li ye. Pa gen bay kò nou pwoblèm mesye, nou pral trankil an Ayiti. Ou wè gade, moun k ap mete nou, moun k ap mete nou deyò isit nan peyi a, yon jou lè n ap kite peyi a yo gen pou yo kriye, pou yo tris. Ki non prezidan ankò? Silvio pran bon non prezidan. Ya konbyen mwa ou manke la pou ou antre sou pouvwa? Di konbyen jou manke pou al sou pouvwa? Jou manke. Aba ou sonje, aba ou sonje demen si Dye vle. M pral ekri Nouyòk talè, demen si Dye vle, m sou fè jou a, sa w wè a e sa. Ok. Genlè ou pale ak Biden anpil wi. Hein? Ou pale ak Joe Biden anpil. Ou rankontre ak Joe Biden deja? Prezidan ameriken an. Trankil non.